Alo? Oh, sa k gen menm bòdè pa m? Ah, poze, ou konnen. Nèg la pa gen cho, nou pa gen anyen. Konnen nèg poze, mò lage m nèt, papa. Ou pa lage m, ou pa janm rele m, ou pa eseye rele m menm non. Depi lè manman fin mouri a, ou vin nan antèman, e pa dat ou moute, ou ale nan vil la, ou pa mande mwen, ou gen nimewo m, ou pa rele m. Tout sa e lavi a, just m reziye m, men se pa konsa w ta dwe jere bagay yo non. Kilè? Dimanch? Wi. Ah, ok. Bon, men m pa gen kòb machin, m pa gen goud nan men m, monchè. Bagay yo rèd nan men m, bagay yo krab krab nan men m, wi, papa. W ap voye 1000 goud mwen? E kilè w ap fè sa? Ebyen m ap voye, kòm tou ou konn nimewo moncash mwen, w ap voye sou kont moncash mwen, mwen, m pral resevwa l. Ebyen pa gen pwoblèm non brother pa m. Ebyen dimanch bèl bonè m sou ou. E kòman madanm nan ye lòt bò a menm, tout bagay ok? Ah ok, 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 ok. Ebyen, ah ok, ok. Enben ok. Pa gen pwoblèm. Dimanch bèl bonè. Bèl bonè. Kite manje, kite bon manje. Pa gen pwoblèm maestro pam. Ok freo. Sa k gen menm? Ou konnen poze wi. Mwen m pa t wè w lekòl la, m vle tcheke w pou m konn sa k pase. M pa t ale menn, m te gen yon ti pwoblèm. Ki pwoblèm? Ah, soulye m nan te dekole menn. Ou konnen m pa gen lajan pou m achte l. Ou ta tcheke m! Ou ta tcheke m, wè w pa kolòn vre mwen. Bon, mwen konnen m plen bagay sa yo mwen. Tcheke m menn. Non monchè, m te ka tcheke w vre menn, men ou konnen Ayiti papa, ou konn jan nèg yo viv. Bagay yo rèd vre. Yo bay konje a yè menn. Yo bay konje a. Yo bay konje a menn. Pou sa, sa w regle menm? Ou konnen nèg poze pa gen anyen. Ou konn chita ap gade, ap gade lanati a, gade anwo, gade anba. Ayiti se konsa ye. Pa gen ankò. Ou wè n ap goumen pou n tèmine, ou ka fin tèmine men. Yon bagay serye ou pa ka jwenn, yon djòb ou ka pa ka jwenn, chita. Pa gen anyen menm. Menm, yo, nan semèn nan la menm, m ap antre Pòtoprens menm kot frè m nan menm. Wi, w ap pati menm, ou pa di m sa. Yon bagay m pral regle, ou konnen. Misye di konsa, pou m ka rantre kote l nan vil la, bagay pou m al pase ti vakans lan, ti konje a. M oblije ale m al tcheke misye. Bro, m p ap santi m alèz menm non menn. Bon, sèl ou menm ki zanmi m nan blòk la menn. Kò w ka santi w mal alèz pase m menm. Ou konnen, misye gran frè m ye menn, li jis envite m pou m al pase fèt la avè l. M oblije ale, ou konnen. M p ap rete tou. Yon semèn sèlman m ap fè. Ou konnen san ou, pa gen rejistra. M p ap alèz menm non menn. Kolòn mwen ye. M ap oblije jere sa menn. Sa ou konnen, misye di m just pou m al tcheke, pou m ale. E sitou wè m tèlman pa vle ale, m di misye m p ap gen kòb machin. Misye di konsa l ap voye 1000 goud mwen talè pou m al resevwa sou moncash, jis pou m ale. M ap oblije ale. Men si w ale menn pa rete. Ah, ou konnen m pa ka viv san w. E sa w kapab fè la? Kounye a ou wè e fanm w ap veye la. Non monchè, veye fanm menn. Ann vire non menn. Chéri? Bebe! Kòman w ye? Kòman w santi w? Ah, mwen la. Ou anfòm? Kòman w te pase jounen an? Oh, sa te trè byen. E ou menm? Mwen konnen tout bagay anfòm. Epi, sof ke yon bagay m ta anvi pale ansanm avèk ou. E tou dènyèman la, e m t ap pale a ti frè m nan, kidonk, ou konnen, nou la, e nou pa fè anyen la, prèske nou sèl nou, nou de a, nou pa gen, prèske nou pa gen akonpanyon. Kidonk ti frè m nan te rele m avan e la, li vle vin pase ti konje ansanm avè m. M ta renmen pou di m kisa w panse paske ou konnen m pa ka fè bagay dèyè w. Ou konprann? Kòm avè Turquie l ap vini, l ap vini. Toutalè a la tou m t ap pale ansanm avè l, li te di m nan wout, men m pa konnen, li prèske rive la. Li prèske rive la. M pa konnen, ban m opinyon w, di m kisa w panse. An, pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm, nou pa gen moun ansanm avè nou. Anplis tou nou pa gen timoun bagay sa yo. E nou yon gwo, nou nan yon gwo kay, nou de sèl, pa gen pwoblèm. Li ka vini. Wi. E pandansetan sa tou, ou konnen bebe, lè travay la prèske rive, li prèske rive, kidonk jan fò m al travay. Frè m nan pral vini la, e mwen ki lè li la menm? Li 6 è, li 6 è 8. E li pral vini la, li pral vini e e w ap byen akeyi pou mwen paske m konnen, m konn kiyès ou ye paske m konnen ou se yon fanm trè akeyant, kidonk m konnen ou pral byen akeyi m nan kay la pou mwen, kidonk li pral vini la. Li sot rele m talè a la, li di m li nan wout, men li pral vini, li pral vini. Li prèske rive. Ah, ok cheri, al travay la. Depi l vini, m ap pale avè l. Ah, ok, pa gen pwoblèm, lè travay mwen prèske rive la, bon m al mete rad sou mwen pou m ale. Ok, ok. E genlè gon moun nan pòt la, ban m al gade mwen cheri. Ebyen ok cheri. Dakò. Oh! Oh, ah, monchè, oh! Sa k ye men freo? Gade misye, sa ki la men? Konnen. Poze men. Nèg poze anba syèl ble a. Pase m nan tenten. Gade misye, n ale, n ale, n ale. Ban m, ban m gade bagay. Gade misye. Ah, monchè, m pa wè w men ou lage m. Ah, ou konnen n poze men, n poze. Ah, ok, ok. Ay, yo, men nou frè. Bebe. Bebe. Bonsoir, chérie. Bonsoir. Kòman w ye? Mwen byen. Anfòm? Anfòm, wi. Ah, ok. Wi, frè m nan cheri, e de li m t ap pale avè w la, e jodi a la l vini, kidonk, e mwen m p ap ka twò rete pale anpil ansanm avè w paske m konnen m te di w lè travay mwen an rive, kidonk konnen fò m al travay, fò m al travay kounye a, e m ale freo. Ebyen. M prale, lè m vini n ap pale, n ap fè plis pale. Lè w vini. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Yeah, pa gen pwoblèm. Wi, ok bro. Yeah. Pou mwen t ale wi freo, mwen t ale wi. Wi, pa gen pwoblèm. M pran anpil soukous nan wout la. Ah, ti, w ap vin di m nou pousyè tou, papa. On blokis. E la m rive ta konsa. E sa va, se depi talè w rele m la, papa. M panse w te ka gentan rive, paske lè travay m rive lontan. Non, m t ap rive bonè, m deplase bonè. Enben talè. Enben talè. M gon bagay m pral pran, m gon bagay m pral pran deyò a toujou. Kòm tou, m ap gentan vini anvan. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M ap vini. Ok. Dakò cheri. Bwè anyen freo? Non, sista, ou pa bezwen okipe w non. M te bwè yon ti bagay lè m t ap vini an. Ah, e bon. Wi. Apre sa, kòman w kite moun yo dèyè a? Tout moun anfòm. Konnen sa andeyò moun yo ye, men y ap debouche yo, y ap debouye yo kanmenm, y ap degaje yo. Tout moun anfòm, tout bagay anfòm. Ah, ok. Wi. Sista, m gon bagay m ta pral regle deyò a, m ap tou ale talè. M ap vini apre yon ti tan konsa nan de twa minit yo. Ah, e vre? Wi. Ah, ebyen ok, pa mize deyò a non. Non, m p ap mize non, kounye a m ap vini. Dakò freo. Pa gen pwoblèm sista. Talè. Dakò. Dakò. Kiyès k ap frape deyò a la? M ap gade kiyès. Oh, e pa se ou? Mwen menm wi pitit. Kòman w ye pitit? Kòman w ye menm? M anfòm mwen. Oh, m pa janm tande w madanm. Non, pitit. Tèt chaje, ann antre. la zòn. Kounye a e boul swag k ap woule, nèg yo fin fre sou mwen. E pa vre, monchè, pa pase nou nan tenten. Hey! Marvens! Sa k gen menm? Kounye a w tande yo avè m, n ap woule ti bagay nou ansanm, kounye a w vin nan vil la, w lage m nèt. Pa vre, m pa lage w, m pa janm wè w monchè. Sa e fèt kolòn li ye, mesye. M pa wè, m pa wè. Fò nou kite mès sanwont sa, m pa renmen l non. Sitou pou ou menm, Flash. Ah, mesye. Marvens bon, m konn fè ti ekri a misye pafwa sou Facebook. Ou menm pa janm nan menm non, papa. Kèk pafwa m ale, kèk pafwa tou m pa fè Ah, monchè. Èske n ap ka tcheke m demen si Dye vle? Paske gen kèk bagay pou nou pale ansanm, mesye. Oh, pa gen pwoblèm, m t ap Demen si Dye vle, tcheke m a 2 zè. Pa gen pwoblèm. Yeah. M tèlman gen zen pou ou. E vre, ban m zen non. Hey, tèt chaje. Pitit avanyè, mari m nan ap pale avè m, li di m konsa li gen yon frè l k ap vin isit la. Kounye a, mwen m panse se yon vye bagay lèd pitit k ap vini la. Lè m gade m yon bo ti gason, pitit tèlman bo gason. Hey, tèt chaje. Tèlman bo gason menm. Li pi bèl pase mari m nan, pi bo gason. Oh, kèl ide. Atche m vrèman renmen l. Sa w di m la? Wi, m renmen l. Ou renmen l? Wi. E pa ti frè mari w la? Wi, frè mari m nan. Ah non, ah non Beyou. Oh non, m kapab, m kapab. Non, sa w di a pa bon. Oh, poukisa? Kòman w fè renmen l lan? M ka renmen l, bon e pa mwen menm ki fè sa. E santiman m ki mache pou li, m ka renmen l. E si mari w la vin konnen? Ah, li p ap konnen, paske ti nèg la p ap rete. Ah, m pa renmen sa. Yon semèn li vin fè. Oh, oh, m ap enjoy mwen avan l ale, cheri. Non, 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 m pa nan bagay sa non, m pa renmen l. Oh, w ap oblije, w ap oblije. Ah, se sa m ale. Oh, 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 poutèt sa w ale? Tèt chaje. Oh, cheri, ou pa gentan vini? Ah, gen ti eko vin nan ki pwovoke la, ki fè m vin bonè. Men apre 15 minit anviwon, fò m ta m pa retounen nan travay la ankò. Ah, e vre. Men paske gen ti eko vin nan ki pwovoke, fò m retounen ankò. Ala sa fè fèt, monchè. Ou konnen la, m t ap panse avè w. Ah, ok, ok. Apre sa, bye. Se e wè ki t ap vini pou yo. Ah, ou konnen m vin, gen yon ti eko vin nan ki pwovoke la, ki fè m vin la, men m ap tounen ankò. Apre 15 minit anviwon, fò m ta tounen ankò la. W ap tounen travay la ankò? Fò m ta tounen ankò. Ah, m konn se vini ou tou vini nèt, m ta pral di travay la pa pran tan pase talè. Non, se sa m di w la. M ap retounen ankò apre 15 minit. Fò m ta tounen. Bon bagay m te regle dèyè a la, m tou kontre ansanm avèk Flash. Ou sonje? Yeah, yeah. Ou sonje Flash? Wi. Non, m tou kontre a misye, men m di misye pou li ka vin kote m talè pou n ka plis pale. M wè misye nan lari a menn. Ah, ok. Bon, m di w, e bon pa janm moute menn, moun yo tèlman ap mande pou ou. Monchè, e travay yo menn, e travay yo pran tan m konsa, ou konnen òm dafè menn, òm dafè. An palan de òm dafè, ou konnen òm dafè pa janm gen tan. M pa janm gen tan menm pou m byen di w, m pa janm gen tan menm paske e aktyèlman la m gon antrepriz ki sou kont mwen m ap dirije la baz. M pa gen tan menm e m toujou rele fanmi an e tou la tou la. Non, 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 tonton pa janm rele tonton menm. Paske tonton mande pou ou anpil. Vrèman. Jan tonton, ah, tonton, tonton, i vin pote yon repwòch, tonton di jan i pase mizè avè w, tonton di se bliye w bliye i bagay, i dekouraje. Ban m di w tou, kite ban m eksplike w tou. Kòm m pale avè w, kreyòl pale, kreyòl ou konprann. Konprann sa m ap di w la? M konprann sa w di a, m konprann sa w di a. Akoz de tout travay sa yo ki vin sou kont mwen, nonplis tou m te rele tonton wi, m pa t jwenn li, m te jwenn pitit li a. M te jwenn pitit li a, m te pale avè l. M te pale avè l konsènan de tout sa m te genyen m t ap regle ki koz ki fè m pa t ka moute anlè a, men m te gentan ap analize e pwochènman la, m te gentan ap analize m t ap anlè a, men ou fini. Aprè sa, kòman tout bagay yo ye? Ah, tout bagay anfòm, tout bagay anfòm. Ou konnen jan moun yo ye, ou konnen moun yo sa deyò yo ye. Sa vle di, y ap debouye may yo jan yo kapab, y ap chache tout, yo chache tout tyatik, jan yo ka vire, jan yo ka brase. Men bagay yo pa byen, yo pa twò bon, bagay yo pa dous, bagay yo pa sikre andeyò la. M konn bagay, m konn bagay, ou pa bezwen di. Antouka la ou vini la m byen kontan, m byen kontan lakay se ou. M byen kontan la. Pou m ale, kidonk n ap pale plis talè. Enben, lè w vini, ou konnen, mwen m la. Mwen m la, m ap ye. Lè w vini, n ap pale. Enben, pa gen pwoblèm. Enben, oke, m ap tann ou. Lè w vini, n ap pale, baz. Pa gen pwoblèm. Enben, oke, cheri, m reponn ou. Pa gen pwoblèm. Enben, freo. Enben, talè. Mwen m la, m ap kouche. M ap fè yon pa. Enben, pa gen pwoblèm. Lè w vini. Oke, pa gen pwoblèm. rete. Ah, ou konnen m pa ka viv san ou. E sa w kapab fè la? Kounye a ou wè e fanm w ap veye la. Non, monchè, veye fanm, men. Sa w gen ou tris konsa? Non, konsa m ye. E fason m ye konsa, konsa m toujou ye, menm lakay mwen, konsa m toujou. E vre? Wi. Poukwa? Sa w gen la? Oh, kisa? Non, m pa konprann jan w vini sou mwen an, m pa konprann nan ki fason. Oh, m ka vini pou sou ou konsa, sa yon pwoblèm? Non, ou te ka, sa te ka rive. Jiden se frè m li ye, gen de bagay m pap ka pran, m pap ka asepte. Ki bagay frè sa? Non, li pa bon. M pa nan bagay frè sa ankò. Se renmen m renmen w mwen menm. Non, Jiden se frè m li ye. Sa ka rive, Jiden se frè m li ye. Gran frè m Jiden ye, sitou lakay nèg la m ye. Non, gen de bagay m pa ka fè. Poukisa? Ou manke moso? Non, e pa paske m manke moso, gen de bagay m pap ka fè. Tan m ta fè yon bagay konsa, m ta pito kite kay la m ale. Oh, kite kay? Wi, m pap ka fè bagay konsa. Ebyen cheri, si w wè sa. Si w pap ka fè sa, e lè w pap ka. Non, m pito kite kay la. M pap ka fè bagay konsa. Oh, so, si w wè sa m ap di gran frè w la, m ap di gran frè w la tou sa w fè kadejak sou mwen. Pito se ou k di sa, m pap ka fè bagay konsa. Prefere m kite kay la tan yon bagay konsa ta rive, m pap ka fè bagay konsa. Prefere se kite m kite kay la. Bon, baby, ale, ale. M pap ka fè bagay konsa. Nèg andeyò vre. Ou di moun nan w renmen l ap fè stipid. Oh! Sa ye la, sa ye la, sa ye la, sa ye la, bebe. Cheri, cheri, bebe. Mezanmi, sa m gen la? Bebe! Bebe! Cheri! Bebe! Mezanmi, pale avè m cheri. Sa w gen? Bebe! E pa talè nou pati a. Ti frè la vini fè kadejak sou mwen. Sa w di konsa? An, kounya la l sot andeyò, m vin mete l la anndan chanm kay mwen, vin ap fonksyone tou nòmalman la epi e sa l chwazi l fè w? Leve cheri, leve. Leve, leve cheri, leve. Fè ti leve, leve. Leve. Leve, fè ti kouche bebe. Fè ti kouche. Fè ti kouche. An, m mennen l, li sot andeyò, li pase ti konje avè w la, e sa l pral fè m ap pati konsa. Ou mawozo twòp. Dènye moun ap fè sa. Manke moso? Non, e pa paske manke. Moso fè kadejak sou mwen. Pito se. fè sa ankò. Yo men, kisa w fè la men? E pa sa non, m mete misye lakay mwen, misye di pa soti konsa avè m, lè m gade madanm mwen, misye fè kadejak sou li. Non monchè, misye pa. Non, m pa konprann jan w vini sou mwen an, m pa konprann sitiyasyon. Oh, m ka vini sou ou konsa, sa yon pwoblèm? Non, se frè m li ye, gen de bagay m pap ka fè, m pap ka asepte. Ki bagay frè sa? Non, li pap bon mwen. Gen de bagay ki pap ka. Bagay frè sa, bon. Nan lavi gen reyisit, men konsa tou li gen anpil echèk. Ou menm kap gad videyo sa, pa janm eseye aji san reflechi pou yon bagay konsa pa rive w. Ou dwe travay, pasyans, gon rèv e wa va jwenn jou delivrans pa w la, jou siksè pa w la.